Lizay pou n di onè respè lasosyete. Lakou Gratitid ap resevwa kòm twazyèm kreyatè atistik ou kreyatris atistik yon gran espri, yon chantez, yon fanm lakou, yon koregraf, yon ansenyant, yon antwopològ, ki se Emerante Despradines. Pou nou prezante Emerante Despradines nan premyè edisyon sa a, nou di Karine Magron gratitid pou Kaye chanson d'Ayiti nimewo 6 ke li te elabore sou Kandjo Despradines. Nou pa ka prezante Emerante Despradines semèn sa a san ke nou pa al dekouvri rasin li. Emerante Despradines se pitit Auguste Linstant Despradines, Kandjo, ki se yon gran konpozitè ayisyen, ki se yon gran mizisyen ayisyen, e ki kite yon pakèt kontribisyon pou patrimwàn mizikal ayisyen. Emerante Despradines te fèt lan Rivyè Fwad, 24 septanm 1918, e li kite nou jedi 4 janvye 2018. N ap genyen pou nou genyen plizyè edisyon semèn sa a sou Emerante Despradines. Men premyè edisyon an, l ap dedye sitou a rasin Emerante Despradines, l ap dedye a Kandjo Despradines. Gratitid a Karine Magron, lan rechèch ke l te fè ki t al tonbe sou yon byografi Konpè Jeneral Solèy ki te kanpe potorik gason sa a. Gratitid tou a Michel Soukar ki li menm reprann tou yon ekstrè de byografi sa a ke Karine Magron al detere. Donk n ap genyen nan premyè edisyon an, Karine Magron k ap di kèk ekstrè de byografi sa a. N ap genyen tou Kandjo Despradines k ap chante Èzili. E n ap genyen Emerante Despradines k ap asime ki moun ke l ye kòm pitit Kandjo Despradines. N ap genyen Michel Soukar k ap li yon ekstrè de byografi Konpè Jeneral Solèy la, e n ap fini l ak yon omaj a Kandjo Despradines e a Emerante Despradines ke Lody Auguste te fè avèk Eddy Prophète an 1998. Nou di nou bòn anbyans pou tout semèn nan avèk Emerante Despradines, bòn dekouvèt pou nou kapab penetre gran espri sa, potorik fanm sa ki pote anpil, anpil, anpil kontribisyon nan patrimwàn kiltirèl peyi a. Peu à peu, sa voix prit de l'ampleur, comme jeune pigeonneau tourne tout d'abord au-dessus du colombier natal avant de se lancer en plein ciel. Bientôt, personne ne put se retenir. Tout un peuple reprit en chœur les couplets. Kandjo était devenu plus qu'un merveilleux musicien, plus qu'un parolier poète inspiré, il était la voix même de la terre d'Haïti. Chacune de ses chansons donnait le frisson et chacun y reconnaissait les splendeurs et les misères de sa vie quotidienne, ses préoccupations, ses joies et ses peines. Ndjo était la chair de la chair de notre peuple. Il chantait la vie quotidienne, le panier à provisions vide, le visage des petits enfants affamés, l'amour des petites gens, les modes nouvelles, le vestimentaire, les travers et les ridicules, nos ciels, nos montagnes et nos eaux. Ses chansons pénétraient dans les maisonnettes faubouriennes, traversaient les résidences, les villas et les palais, pour retourner aux plus humbles chaumines de nos campagnes. Il est encore temps de recueillir les chansons de Kandjo. Il est juste temps avant que l'oubli n'accomplisse son œuvre dégradante. L'œuvre de Kandjo est l'un des trésors du patrimoine national. Je lance un appel à tous ceux qui sont encore soucieux des richesses de notre terre. Je souhaite que ma voix ne s'élève pas en vain. Et m ajoute, se 60 ans après que Karine Marcon fè travay sa a. Emerante tou, fò pa jwe ak sa. Se te yon kokenn, se yon kokenn mizisyèn tou, wi. Tout moun ap di m ke m gen talan, m gen talan. Mwen chante byen, mwen fè byen. Men anpil moun pa konnen kote m sòti. Mwen se pitit Kandjo Auguste Linstant Pradin, ki anvan tout moun ki a laj de 14 an dekouvri kisa ki rele kilti ayisyèn nan. L al nan yon seremoni ke paran l yo mennen l, enpi li wè yon moun posede, enpi li rantre lakay li, li ekri Èzili. Men Èzili vini yon fenomèn pou tout peyi a. Se ke se dènye moun ki konn Èzili de Kandjo. Se tout peyi a, se tout kwen peyi a. M pa pale nou de Pòtoprens sèlman non. Se yon moun ke yo te envite ki ale nan tout kwen peyi a pou l chante. Li ekri an un mot istwa peyi. mwen menm. Ya Gaza. Jeneral Jean Baptiste, ou te rantre nan kay la. Ou te wè tout medam yo ajenou, chaplè yo nan men yo, y ape woule mizè yo. Ou te rantre nan kay la, ou te wè tout medam yo ajenou, chaplè yo nan men yo, y ape woule on degre, adye. Ezili, nene, non. Gran Ezili a, mwen santi m ape moute. Se mwen menm, ya Gaza. Vodou si la la, vo, vo, vodou kan kan miyan. Vodou si la la, vo, vo, vodou kan kan tete. Vodou si la la, vo, vo, vodou kan kan miyan. Vodou si la la, vini, vini pou l touye nou. Sa ki mare pou li, se li menm k ap lage li. Tanbou mare deyò, ki bon pou l bat sa nan kay. Li soti lapenn mwen tande m prale dyawe. Lè mizik lè menm di vodou a m vin danse. Vodou si la la, vo, vo, vodou kan kan mi. Vodou si la la, vo, vo, vodou kan kan tete. Vodou si la la, vo, vo, vodou kan kan mi. Si la la, vini, vini pou l touye. Ezili, nene, non. Gran Ezili a, mwen santi m ape moute. Se mwen menm, o, ya Gaza.